Sa m pran avan yè la gèlè. Granmoun nan gèlè pran menm bagay m pran tou a. Gason m fyèl mwen pete. Fyèl mwen pete. Sa k pase la? M pa konprann. Sa w konnen k pase avan yè? Pandan w wè Brezil t ap jwe a. M gen madanm mwen, m gen 25 an maryaj ansanm avè l. M panse Brezil ap kale, m pral parye madanm mwen, m pa pèdi fanm nan. Se paryaj ou parye vye malerèz la ap lave rad pou ou a? M pèdi fanm nan wi. Gason m pa. Damou avè l la ou marye 25 an. Kòm ou konnen m gen 25 an, m fè tout bagay pou mwen. M gen pitit mwen lòt bò ansanm avè l. Ti kòb li, m pa janm sere l pou mwen. M pa pèdi fanm nan. M ta konvèti wi men madanm nan m bezwen chèche. Aprè 36 an. Ou konn pwoblèm mwen genyen an menn, m pèdi madanm mwen, nèg sa yo pa menm konn achte anyen lè ekip yo bat non. Yo pa achte anyen. M pap ba w manti gason, m anvi konvèti poutèt madanm mwen, paske si m konvèti bèt la tounen vin jwenn mwen. Kòm nan lavi gen de chwa. Ou kapab pran fanatik Ajantin, ou pran fòm, mete yon mayo Ajantin pou ou bat retire madanm ou l ap pi bon pou ou. Alo? Ajantin chanpyon, monchè, vouzan pou ou konnen fanatik Ajantin mwen, ou pa konnen fanatik Brezil mwen ye. A monchè Ajantin kale papa, m pa ba w manti mwen, ou konnen yo te pran madanm mwen lan paryaj, avan yè m te kase madanm mwen nan pou Brezil, Brezil pèdi menn. Men m rele madanm mwen la, m di l konvèti. Antouka frè m, m pa ba w manti, m ap repran madanm mwen wi frè m, pase madanm mwen pa t kontan tou se Ajantin li ye menm jan avè m. Antouka frè m, m pran pòz Ajantin mwen pou m ka rekipere madanm mwen. Oh men madanm, bon, bon. Alo. Cheri, kòman w ye? A pa nou cheri, sa k pase bebe? Men sa w fè m la cheri? M pa fè w anyen non cheri, ou konnen m konnen ekip la t ap kale. Ah men w pa dwe fè sa non cheri, oh ou parye m pou oh. Cheri, ou konnen cheri, m renmen w anpil, m pa t ap fè sa cheri. Sa k pase menm bebe? Nou la wi. Cheri, m p ap janm fè sa ankò non, eskize m wi cheri. Anben ok. E paske m konnen ekip la t ap chanpyon cheri ki fè m te pa di w. Anben ok bebe. Anben ok cheri. Anben dakò bebe. Dakò. An fò w pa tou Ajantin ankò wi. Non, oh, m bliye cheri, m vye radòt sa bon, kot de janm Ajantin. Radòt, ann ale cheri. Dakò, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale cheri. Radòt.